Bonswa entènèt. Non pa m se Luckner. M ap poze yon kesyon. Èske tèt nou dwat? Èske nou panse jan tout moun ap panse a? Tout lòt nasyon ap panse a? Konbyen tan ki genyen depi materyèl sa yo livre, Ayiti achte, nèg gouvènman yo achte? Kounye a, se rale y ap rale yo. Nou swadizan di se materyèl de sekirite. Èske se konsa yo ye nan tout peyi? Mezanmi, ka Ayiti grav. Ki mal Ayiti fè l ap peye? Ann jete yon ti koudèy avè m, ann gade kòman y ap rale youn nan materyèl yo. Se materyèl de sekirite. Ann al gade. Ban m di w mesye Assad, pou jan pèp sa fistre la, nou menm ki t ap ansenye yo medyokrite, nou menm ki t ap ansenye yo vye bagay, se pa konsa non yo fè yo nan lòt peyi yo. Yo pa ansenye yo jan de bagay sa yo. Yo kalkile avni yo. Nou menm, lè nou nan yon pati politik, nou menm, lè nou pran tèt manifestasyon, nou di nou se militan, nou se chèf manifestasyon. Se moutre nou moutre yo e pou yo goumen pou fè lajan met nan pòch nou. Pase nou menm n ap negosye anba tab lajan nou epi pèp la toujou nan grangou. Bagay pi di a se nan mouda pèp la l vini. Pa atann ke yo koupe viza w, pèp la ta pral plenyen pou ou. Non. Menm ke Jovenel pat bon vre. Nou di Jovenel pat bon. Wi m dakò Jovenel pat bon. Men labank yo, yo te konn jwenn yon ti kòb wi. Lè moun yo voye ba yo, yo pat ka fè kòb an Ayiti. Men lè moun yo voye yon 50 dola ba yo sot aletranje, yo te konn jwenn yo labank la. Men jounen jodi a, ou pa santi l egzajere? Menm moun aletranje a, yo pa ka delivre yon moun ni an Ayiti. Otrejou, m ap gade mesye Dozeni k ap plenyen antanke yon biznisman, k ap di l bezwen 1000 dola antanke biznisman. Sa vle di yon nèg konsa, lè l pral mete, l va mete 1000 dola labank. Pa vre? Antanke biznisman, l ap plenyen, voye l al chèche 1000 dola, yo pwomèt li se 300 dola l ka jwenn. Se sa nou t ap ofri pèp la kòm chanjman nan? Se yon grenn espageti 25 dola nou t ap ofri pèp la kòm chanjman nan? Hein? Mezanmi, frè m, m ap di w. Aprè Ameriken fin koupe viza w, si m te mwen ou menm, m te kache kò m nan yon kwen pito. Pa kite w tonbe devan pèp sa a. Pa mande Bondye si pèp sa a t ap fè manifestasyon. Ou ka pase mal. Paske jounen jodi a, nou mete pèp la nan yon kondisyon, e pa kondisyon moun ap viv non. Ditou, ditou, ditou. Nan tout peyi bagay chè. Men yo jwenn pou yo manje. Nan tout peyi bagay chè. Yo travay pou yo jwenn kòb. Menm ke yo pa ka, yo pa gen milyon. Men yo, manje a pa liks pou yo. Yo jwenn a manje. Men nou menm, pèp la p ap travay. Nou p ap kreye travay. Epi, lavi chè nan mouda yo ankò. Non, non. Sa se twòp atò. Mesye, pa atann ke n ap fin fè pèp la tout pil tò sa a, epi w ap di pèp la, wi, se pwoblèm, pwoblèm yo renmen wè lè moun nan soufrans, lè frè parèy yo. An se frè parèy yo w ye? Enhen. Se frè parèy yo. ensilte frè parèy yo. Se pa t sa nou t ap fè. E nou tout mesye politik sa yo, popilasyon an wè kiyès nou ye. Yo wè kiyès nou ye wi. Yo wè tout serye kiyès nou ye. Paske mesye, depi nou nan yon pati politik, depi nou nan yon plas, nou tout gen viza, voye madanm nou aletranje, voye pitit nou aletranje, epi lekòl pa ka ouvri, sa e nan mouda pèp la. Pa gen manje, sa se nan mouda yo. Pa gen gaz, sa se nan mouda yo. Yo, pa gon nasyon non ki fonksyone konsa. Pa gon nasyon, pa gon peyi ki fonksyone konsa. N ap fè pèp la konnen ke Ayiti se yon peyi lib. Pa fè, pa fè, sispann fè tenten sa a. Sispann fè tenten sa a pou n ap montre peyi, wi, se yon peyi endepandan, se yon peyi lib, yon peyi endepandan. Di yo verite a. Pa gen anyen ki ka fèt san blan an pa la. Bay verite a jan l ye a. Afè kesyon n ap di wi, se nou ki pou dwe deside pou. Nan ki bagay n ap fè, ki bagay n ap regle ann Ayiti, e pa blan ki pran desizyon pou nou? Hein? Bon ou menm nan kè w la, se mouri w ap mouri. Menm kou w pran radyo w la, w ap ri avèk jounalis la, se mouri w ap mouri nan kè w. Ou pa vle montre nivo sa k ap trakase w nan kè w. Pou pèp la pa konprann ou. Ann ale, ann ale. Ann al tande ankò Mesye Assad k ap pale. K ap eksplike kòman pèp la pa renmen frè parèy li. Kòman pèp la reyaji anvè frè parèy li. Ann al gade. E korejyonè mwen, senatè Fransner, kamarad nou. Donk, se yon plezi pou nou avèk nou maten an. Bon, malerezman, bon, erezman oubyen malerezman ke maten an m pa la, m p ap pran pa nan deba politik la. Se youn nan premyè fwa mwen nan espas ranmase, se pa yon lidè politik ki la. Se sitou le patron de Gazette Haïti ki la. E anvan m vin la, m ap tande mèt Soner, m di m pa ta bezwen vini ankò. Se yon bagay ekstraòdinè ke m t ap tande la a. Donk, e m panse ke lè m ap tande w la, m di èske sa w ap di a, l ap fè efè sou moun yo? M di wi, l ap fè efè sou yo, men momantaneman. Paske kòm m gen lenpresyon ke moun yo pran plezi. Epi, moun ou wè k ap di de bagay, yo pa menm kwè nan sa, yo pa menm gen anyen avè w vre non. Se kòmsi se yon plezi moun nan genyen pou l atake w. Ou konprann? Se yon bagay enfènal. Li pran plezi menm pou l pale w mal. Pou l pale w mal. E si w jwenn avè l, li genlè pa gen anyen avè w. Donk, mwen panse gon Ayisyen gon gwo pwoblèm. Mwen panse ke nou se yon pèp ki petèt twomatize. E nou toujou ap chèche de bagay pou nou fè digresyon, pou nou pa konnen sa moun yo ap fè pase. Ou pa panse se de sa etranje a pwofite tou? De divizyon, de hèn. Se kòmsi, kòman pou yon Ayisyen pran plezi ap bat bravo paske yon etranje, ebyen, deside sanksyone yon Ayisyen, atò ou a rezon. Menm jan yo te fè l lè Claude la tou. Absoliman. Kòman pou moun nan kontan, ah yo mare misye, oh misye pap ka wè pitit li, oh misye chire. Se kòmsi, oh misye chire. Se bon pou li, m te wè sa. Donk, monchè. Misye te twò cho devan bann nan. Donk, la mwen menm m pa pe. Nou pa gen menm sosyete an. E m panse ke se trè difisil. Kòmsi gen de bagay ou konn ap gade moun ap ekri. W ap fè yon live epi moun nan gade li baton, li baton, li baton. Pa gen anyen w di k bon menm. Donk mwen m panse ke. Pa gen anyen pyès moun di k bon. E pa ou non pa gen anyen pyès moun di k bon. Donk sa vle di ke mwen m panse ke gen yon gwo pwoblèm o nivo de l'Haïtien. E an fen de kont, si gon bagay ki chanje, se li l ap itil wi. Wi. Il faut, il faut repenser. M panse ke fò nou, fò nou. Alò.